Si w tonbe sou videyo sa, kite m poze w yon kesyon. Ki moun ki di w li twò ta pou ou? Paske gen anpil moun jodi a k ap soufri an silans, yo wè moun ki pi piti pase yo reyisi, yo wè zanmi yo ap avanse, yo wè lòt moun ap konstwi lavi yo, epi yo kòmanse mande tèt yo, èske se mwen menm ki an reta? Èske lavi bliye mwen? Èske mwen rate chans mwen deja? Petèt se menm kesyon sa ou konn poze tèt ou tou. Men kite m di w yon bagay, ou pa janm konn ki jou lavi deside chanje istwa w. Ann pran egzanp gadyen Kapvè a. Gen kèk semèn sèlman, anpil moun pa t menm konn kiyès li te ye. Men yon sèl opòtinite rive, yon sèl match, e paske li te pare pou moman sa. Lemonnantye kòmanse pale de li, sa fè m konprann yon bagay. Lavi pa toujou voye opòtinite lè moun pare pou li, pafwa li voye l aprè nou fin dekouraje, pafwa li voye l aprè nou fin kriye, pafwa li voye l nan moman kote nou te prèske abandone. Se sa ki fè mwen vle di w, pa kite laj ou fè w pè. Pa kite echèk ou yo fè w kwè jwèt la fini. Pa kite pwogrè lòt moun fè w panse pa gen plas pou ou ankò. Paske lavi pa ekri istwa tout moun nan menm vitès la. Gen moun ki fleri a 20 tan, gen lòt ki fleri a 30 an, gen lòt ankò ki jwenn pi gwo viktwa yo lè tout moun te panse jwèt la te fini pou yo. E si w ap tande m kounye a menm, petèt ou pi pre opòtinite w la pase sa w panse. Petèt tout sa lavi ap mande w, se pou w kenbe ankò yon ti moman, yon lòt efò, yon lòt tantativ, yon lòt jou. Paske, sa ki pi tris la, se pa lè yon moun echwe, se lè yon moun abandone jis avan mirak la ta pral rive. Kidonk, kontinye prepare tèt ou, kontinye aprann, kontinye travay, kontinye kwè. Paske ou pa konnen ki jou, ou pa konnen ki lè, ou pa konnen ki opòtinite ki pral fè lavi w pran yon direksyon ou pa t janm imajine. Pa abandone, petèt pi bèl chapit lavi w la poko menm kòmanse ekri.